sa pa deranje m, n ap fè yon ti pale ansanm avè w, pa vre? Mesye, pa anmède m tande, paske m vrèman fache la. Oh, se vre? Ok, dakò, mèsi. De rien. Wè ti dam sa? Yon kote tout ou ka byen pase. Riyèl sa, se la tout ou ka byen pase. Atche! Ane pase miche pa pita moun yo sou. Ane sa ankò, lè kraze tout ou ka jis gen nan kò yo. Hey! Medam yo pran. Mwen ti blòdè yo pa tcheke m. E sa ki pou rive yo. Wouyy! Oh! Granmoun nan! Hey! Sa fè lontan sa? Se pa pou dat m la m pa ka desann m nan twò rèd. M bliye baton an wi. Kòman kò a ye? N ap gade wi. Ala lit wi zanman. Mezanmi m pa janm wè w. Bon, pou m byen di w zanman m se sere nèg sere. M santi sa, m santi sa. Sere nèg sere, ou pa ka pran lari. Oblije. Yon bèl ti pitit kanpe la menm. Men may pale ak ti pitit la mwen wong. I wong. I di m konsa ke tou gen pwoblèm ay. M konnen ou se nèg ki renmen ba fanm randevou chokola chak 14 fevriye. Woy! Sa ki te di koze sa? M gen 5 pou m bay randevou. Mezanmi. Bon, se de a kakao m t ale nan montay la. Ti kakao m te gen espwa yo. Vòlè pase i te. Ki kakao w ap bay ba yo a? Kakao m te mete nan solèy m fè chokola. Sa w ap di konsa? Ki bagay? Ki afè kaka? Tonton ka rele chokola yo te ba kakao w ap bay. Ah, se bagay sa w ap di medam yo ane pase w ba yo, jodi a w ap ba yo ankò. Oh! Atann m ta woule pou yo. Se lòt monchè, m pa ba w manti, m pa ka rete gade si jan pral wong nan, si te bon anba kalòt w ap pran. Pa kwè se li, e pa pou mwen, paske se pa mwen ki di m ap ba yo chokola. Atann m ta woule pou yo. Chokola. Oh, e pa tonton Carlis sa ki wè m l ap pase akote a? He! Tonton Carlis ou pa bezwen pase akote m wè w. Kòman? Granmoun ki mache konsa, ti move timoun ki mache konsa se granmoun. M pa konnen. Mache sou mwen tou, hein, mwen se granmoun m ye, hein. Mache sou mwen tou cheri. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M byen. Talè tonton Carlis, kote chokola w te di w t ap ban m nan? Oh! Jodi a ki jou vre? Jodi a 14 fevriye. 14 fevriye. Non, ou konnen tèt an m kòmanse pati, tèt an m kòmanse pati. Bon, sous yo pa fwèt anwen non. Se nan montay la m soti la. Ou wè sa m di w la, m sot ay dèyè kakawo. Ti kakawo m te genyen nan montay la, lè m rive vòlè vòlè yo. Se sa k fè w pa jwenn chokola nan men w. E vre? Wi. Kakawo, ki bagay kakawo sa w ap di m la? An kòmsi chokola w ap pale m nan se pa kèk kakawo i fè? M pa konnen. Bon, nou renmen manje chokola, n pa konnen kote yo jwenn plant lan yo fè l, hein? Chouchou, ban m di w, se pa fwòt an mwen. Lapli ap tonbe depi lòtrejou, m pa ka keyi ti kakawo ap mete nan solèy. M t ap gentan griye m fè boul chokola. Oh, sa vle di se make kakawo t ap fè chokola? Wi, ake kakawo, a kakawo, a kakawo m t ap fè l. M p ap ka rete non, chouchou m ale. Ou p ap ka rete? Men nan kòman. Jodi a fò w ban m chokola, wi. Poukwa? Wi, w ap ban m chokola. Poukisa? Pou m ba w chokola? Wi, w ap ban m chokola jodi a. Oh, ok. Chouchou, ou pa bezwen kraze kò w mete men nan kòlèt an. E vre? Si yon moun ap pase la, yo ka panse se vòlè m vòlè. Ebyen kounye a mwen gentan konnen. M gon zanmi m ki chèf, m ap rele l pou m esplike l sa w fè m nan. Pou ki chèf la? Sa chèf bezwen konnen bay sa? M pa bezwen konnen sa w ap di a. Bon, m ap tann ou. Ah! Alo, chèf la kote w ye la? On ti vakabon k ap ban m pwoblèm konsa la wi. Ok. Ebyen ok, m ap tann ou. Chouchou tout sa pa bezwen. Gade, kòmsi chouchou, lè m te fin ba w boul chokola, ou ta vle fè ban m chokola pou ba manman w pa bwè. Hein? Se nan lin de myèl ou ta prale tou wi. Nan lin de myèl ou ta prale. Mwen te men nan kòlèt an mwen poukisa? M vòlò. M pa konnen. E vakabon sa k ap bay pwoblèm nan? Gade koze. Anben, w arete. M pa vòlè non. W arete. W pa vòlè. W pale la. Pale, pale. Gade koze. Ou wè. Sa w fè? Aprè de jodi, pa janm rele m nan telefòn ankò, tande. Depi w rele m nan telefòn, m ap di mennaj m sa pou ou. W ap di mennaj la, apati de jodi a, w tande sa m di w, pa janm rele m nan telefòn pou mande m chokola. Jou w rele m chokola, m ap di madanm m sa tou. Manman papa.